Batay Sanit pou lavi. Aktivite gang yo rive nan yon nivo tèt chaje. Anpil moun oblije kite kay yo epi pran ladesant kay fanmi, zanmi oswa sou plas piblik. Sanit se yon tifi 15 lane k ap viv ak papa l a manman l. Li gen anpil rèv e li vle travay pou yo tounen reyalite. Yon jou, sou wout lekòl la, gang yo atake Sanit, fè kadejak sou li epi menase l ak zam. Sanit twomatize. Malerèzman, pa gen okenn sipò ki disponib pou ede sivivant vyòl yo akoz ensekirite nan kominote a. Plis pase 72 èdtan pase, Sanit pa gen aksè ak sèvis ka li nesesite. Kèk mwa apre, Sanit kòmanse malad, men li poko janm ka ale nan yon sant sante. Yon jou, paran l pwofite pandan bandi yo fon poze pou yo kouri kite katye a. Y al tabli nan yon sant ebèjman pwoteksyon sivil kote yo benefisye èd sikolojik pou fè fas ak chòk yo te viv la. Sanit rankontre yon travayè sosyal ki sòti nan òganizasyon Enpak e li rakonte l istwa l. Li mennen l nan yon sant sante kote yo konsilte Sanit epi yo fè tès pou li. Rezilta yo montre Sanit teste pozitif ak VIH. Okòmansman li santi vi l chavire. Li pa konn kijan l ap rive fè fas ak maladi a. Li pè lanmò. Li pè sa moun pral panse de li. Li pa wè avni. Paran l dekouraje. Nan nouvo kominote a, Sanit rankontre kèk jèn ki patisipe nan fòmasyon enpak sou dwa moun, sou enklizyon, lidèchip, ak lòt sijè ki enteresan. Sanit pran plezi lan mouvman an epi patisipe lan reyinyon yo. Apre yon ti tan, li reprann kouraj. Li vin gen yon pozitivite sou li, li wè vi l gen valè, epi li chaje gwo pwojè. Li chwazi fè tande vwa tifi ki nan menm sitiyasyon avè l. Non sèlman l ap fòme tèt li, men tou l ap sansibilize tout kominote a. Youn nan bagay ki enpòtan pou li se fè pledwaye pou defann aksè ak sèvis pandan kriz imanitè yo, paske se yon dwa. Sanit pran medikaman antiretwoviral, ARV, li chak jou, jan doktè a Miss la te di l, e sa fè l djanm. Malgre sa, Sanit tris. L ap panse ak tout moun ki pa gen aksè ak medikaman akòz ensekirite. Manm kominote a, jèn kou granmoun, mete tèt yo ansanm ak otorite yo ak lòt gwoup yo pou yo gen yon koridò imanitè paske gen anpil moun ki bezwen medikaman pou yo viv. Apre kèk mwa mobilizasyon, kominote a jwenn rezilta. Vin gen yon koulwa imanitè pou fè medikaman yo pase e sa itil tout moun. Sanit toujou kontinye pran medikaman l chak jou epi ale nan randevou nan sant sante a paske se responsabilite pa l e paske li vle viv rèv li. Li kontinye al lekòl, pi devan li vle vin yon jounalis pou l kontinye edike popilasyon an epi rakonte istwa timoun ak jèn k ap travay pou yo reyalize tout potansyèl yo. Ki leson istwa Sanit la aprann nou? Youn, tout kominote a enpòtan nan batay kont stigmatizasyon. De, vyolans gang gen enpak sou sèvis ki esansyèl pou moun viv. Twa, tifi ak fanm sibi doub vyolans akoz ensekirite epi paske yo se tifi, yo se fanm. Kat, tèt ansanm pote chanjman pozitif. Senk, VIH se yon maladi ki ka afekte nenpòt moun. Li enpòtan pou n fè tès epi chèche tretman paske VIH pa vle di lavi fini. Sis, pa gen laj pou patisipe, pou egzèse lidèchip epi defann dwa pa w ak dwa lòt moun. An nou tout pote kole, paske fanm ak tifi gen dwa ak sèvis laswenyay nan respè, san jijman. Ann mete fen ak stigmatizasyon ki chita sou VIH epi travay ansanm pou yon kominote san diskriminasyon, san vyolans. Se te yon mesaj Enpak.